bagay. Daprè ou, sa w konnen sou katye a? M s on lougawou. Alyas kisa? Boul dife nan mouda. Se prese pou boul dife nan mouda. Ou boul dife nan mouda epi aprè la ou pase sou mwen la. Ou mare bra figi w byen di tankou yon moun anvi bat. Poutèt m t al di Tondre se ou k manje de pitit li a. Sa vin koz la depi aprè la m tande chodyè ap grate kòt kòt lakay ou a. L ap grate kòt kòt. Pa janm gon plat ki pran direksyon lakay la. Kòmsi sa se yon plent ou vin fè m la? Madan Jòb, tounen kraze m madan Jòb. Depi w deplase l m ap vide w atè. M mande Bondye m mouri depi w deplase l m ap vide w atè. M ap pale avè w m w ap kouri. Ou konn sa k pase madan Jewòm? Talè a la m wè w sot fè pwovizyon nan mache a. Ou wè grenn depa mwen w ap bouyi anndan lakòl la. Ou pral kwè pa m ban mwen tande. M moutre w m vin la m choute ni ou ni chodyè a. Men, sa e pou Ricky. Sa e pou Swaga. Sa e pou manman m. Sa e pou grann mwen. Sa e pou gran grann mwen. Menm si w wè l poko bon kote a, djòl li file w a de jilèt bouyi. Sa koupe diri pase chen plenn. Epi sa se pou mwen. Sa w met ladann e pou dine a. Epi met yon ti bagay nan sa menm m ka soupe pita. Sanwont santi.